Ou wè lè w fin gad videyo sa, m pap dakò pou m tande ke w ap di ke ou pèdi mesaj nan WhatsApp paske w pa te konfigire backup oubyen w pa t konnen kijan backup te dwe fèt. Ban m eksplike w byen. Ou wè pandan w nan WhatsApp, klike nan foto, apre sa, chèche chat, klike sou li. Defile jiskaske w jwenn kote ki make chat backup. Ou wè la, mwen menm m gentan fè yon erè. Ou konn ki erè li ye? Paske anlè a, li make dènye backup mwen m te fè lendi a. Men m pa vle konsa. M ap remete kounya pou ke fèt chak jou. Ou wè kote ki make auto backup lan? W ap klike sou li, m pran daily ki vle di chak jou. Chak jou, chak semèn, chak mwa. Sa pa yon bon pratik. Off la pa ladan ditou. Pa rete la. Ok? Kounya la mwen m ap pran chak jou. M tounen. Si m vle fè backup la kounya, san ke pa oblije yon lè byen detèmine, m ap klike sou backup now. Kan m klike sou li, w ap wè ke anlè a li kòmanse make backing up, backing up, ok? Kounya la, anba a kote ou wè auto backup lan, ou wè li make include videos. Sa se yon bagay ki trè enpòtan. La a li pran videyo yo tou, paske nou konnen videyo lou. Si w gade anlè a, w ap wè kote ki make total size backup mwen an avèk videyo. Si w pa pran videyo, lè, alò, tout videyo ke w pataje yo nan gwoup yo, ou konnen yo konn anpil, avèk yon lòt moun, yo pa prale nan backup la. E ke lè w retounen ak backup lan, yo p ap la. Donk se pou w toujou asire ke ou pran include video, men espas enpòtan tou. Size pa m nan se 17.55 giga. Videyo pou kont a yo sèlman 9.83. Ban m di w, ou wè lè ke ou mete include video, sa pa vle di ke li p ap pran foto. Si w off li, l ap toujou pran foto yo. Men videyo yo lè sa, tankou jan m gen la kounya la, l ap pran videyo yo tou. Backup la ka toujou pran ti tan, toujou ba l tan, e sa ke m ap toujou konseye nou pou nou fè l lannuit. Epi pa bliye lè w nan chanèl la, tounen, epi subscribe lan, toujou fè l, epi ou ka gade lòt videyo ke nou genyen yo, ke m ap.